E bonswa tout moun ki sou panèl la. Se yon plezi pou m la avèk nou aprèmidi a. Kòm dabitid, nou toujou envite nan plizyè reyinyon ki fèt deja sou Zoom. Men aprèmidi a, se yon bagay ki vrèman espesyal. Sa k pase? N ap konstwi. Si nou vle konstwi, si nou ta renmen konstwi tout bon vre, tande sa. Nou dwe kòmanse reveye konsyans nou. An nou tande sa. Lavi se yon gwo liv ke chak paj vin fòme de chapit ki pale de konsyans e kèk lòt pale de sajès k ap fè laviwonndede tankou yon revèy. Ala bèl sa t ap bèl si nou tout ta pran tan nou pou n li paj sa yo youn apre lòt, pratike yo, epi kiltive moralite ki ladan yo chak jou nan lavi nou. Kontwole, si n ta va kontwole n nan tout sa n ap fè, se ta yon gwo zafè. Wi, li t ap yon gran depa si nou ta makonnen nivo aprantisaj ki gen aspè kole zepòl sa a nan yon motivasyon kolektif ke nou ta dwe jere ansanm. Non feminen sa a, konsyans, se yon kesyonè ki makònen ak plizyè tèm, kote abitid kiltirèl sa a ta dwe yon konsepsyon ki makònen ak yon pakèt prensip jiridik nan sosyete nou an. Sa vle di, fòk nou fè prèv de konsyans nan tout sa n ap antreprann. Konsyans, sitou nan sa ki konsène etik nan sa n ap fè. Lè nou vle aplike etik, li ta dwe yon enperatif pou nou pwouve konsyans pwofesyonèl nou nan tout sa nou panse e sa n ap fè ou sa nou panse fè. Idantifye konsèp global sa a ap pèmèt nou ale pi lwen. Konsèp idantite sa a ta dwe ede nou abouti nan jwenn yon ti moso pèfeksyon, sitou pou sila k ap chèche vin yon modèl demen. Espri konsyans sa a, li nan tout ti detay nan lavi nou, e espri sakre sa a, l ap ede nou nan tout ti detay nan anviwònman nou vizavi sèvis n ap ofri yo. Nan jan n ap vann imaj konsyans sa a, modòd la se tout moun mete men nan pat la. Se sèlman konsa n ap abouti ak finalite konsèp la. Tout moun ta dwe mache e travay kòtakòt pou jwenn rezilta kolektif lan nan linyon ak solidarite sa a ke n ap bouske depi ti konkonm t ap goumen ak berejèn. Lespri konbit sa a ap kiltive e l t ap grandi avèk pasyon jouk nou rive remanbre idantite kiltirèl nou. Alò, angaje n! Se pou nou angaje nou nan asosye tout lide kolektif nou yo, tout lide nou yo ki sanble, analize yo. Fè bon jan analiz ki pou pèmèt nou rantre nan batay rekonstriksyon yon nouvèl Ayiti cheri lapèl dèzantiy nou an. Yon fason pou avni nouvèl jenerasyon an ka bati sou yon blòk deren nan konfyans de yon enspirasyon dide pliryèl detèmine pou angaje n nan yon kokennchenn chimen siksè. Sosyalman, nou dwe an relasyon avèk anviwònman n e konpòtman n, fè ide yo pase jouk rèv nou va rive posib pou l pran wout pou l reyalize tout bon vre. Si nou rive leve defi sa a, pitit pitit nou yo p ap. kontinye aji tankou n te konn fè l, chen k ap manje chen. Chak koukouj klere pou je l. Menm jan nou ta dwe repwoche kèk jenerasyon ki pase. Nou vle avni fanmiy nou yo bati sou yon pilòn solid sa a ak yon bit konfyans ki pral enspire amoni pou siksè demen. Li lè li tan pou nou fè yon kokennchenn solidarite ak tout kò sosyal la nan etabli bon jan relasyon ki chita sou chanjman konpòtman k ap reyini tout sektè nan kominote nou an, jouk vizyon nou rive posib. Wi, fòk nou milite jiskobou pou resous entèlektyèl nou yo sèvi kichòy nan peyi a, antan ke zantray peyi, batay pou dwa peyizan respekte. Menm jan mwen t ap li nan Vizyon Iti Ayiti k ap travay darachpye nan domèn edikasyon ak kiltirèl. Mezanmi, m ap fini ti prezantasyon sa a ak powèt François Rabelais ki di, Syans san konsyans n'est que ruine de l'âme. An bon kreyòl, gen konesans san ke w pa gen konsyans se yon bagay ki touye nanm ou. Sa k pase? N ap konstwi. Mèsi, Maj. Vwala, si m pa t di nou, mezanmi, nou t ap di m kenbe sekrè a. Se yon fanm vanyan, yon lidè kominotè, nou ka wè sa nan ton vwa l, e nan aksan li, epi nan jan l konstwi tèks li an. M pa konnen Betty si w gen kòmantè avan nou pran Jessie ki pral vin li, ki pral fin li tèks Alex t ap li talè a. Non, m panse se yon bèl tèks, bèl prestasyon, li vrèman apwopriye avèk sijè nou pou jodi an, avèk Iti a Misyon, Iti a Ayiti. So, bon travay, Madam Etienne, nou kontan tèks lan, e nou swete ke tout moun ki sou panèl lan tou apresye tèks ou an. Mèsi anpil, Célimon.